Youn nan bagay anpil moun pè, se solitid. Se rete poukont ou. Gen moun lè yo sèl, yo santi abandone, yo santi yo mizerab, e yo kanmenm rayi vi a. E gen anpil moun tou ki renmen l tou. E mwen menm, m se yon moun kòmsi mwen renmen solitid pafwa. Pou ki rezon? Paske lè m sèl, mwen konn abitye reflechi pi byen avèk avni e kreyatif. Pa egzanp, m pa konn si sa konn rive nou, petèt nan travay nou. Lè nou nan travay, lè ansanm avèk tout kòlèg nou yo, nou konn mwens pwodui ke lè ke nou yon moman pou kont nou. Donk, jodi a m te vle di nou ke pandan w pou kont ou, pandan w nan ti chanm oubyen ou nan forè menm jan avè m kote m ye a la, prèske yon tankou yon forè, e panse avèk de bagay ki ap itil. Panse avèk de bagay ki vo lapèn. E pa sèlman panse. Mete l an evidans. Kisa yo rele mete l an evidans? Se jan yo konn di a, mete men nan pat la. Si w gon rèv, kouri dèyè l. Se pa moun ki pou vin ba ou l. Se pa gouvènman. Anpil moun kwè se gouvènman ka fè yon bagay pou yo. Anpil moun kwè ke gouvènman ka chanje yon peyi. Sèt, se pa di m di gouvènman pa gen plas li, pa gen wòl li. Men dabò, nou bezwen sa nou rele konsyantizasyon. Kisa konsyantizasyon? Se lè ke mwen menm mwen pran konsiderasyon, m di, ah, prezidan p ap ka fè anyen pou mwen, mwen m degaje m, m pran konsyans, se mwen ki pou degaje m fè yon bagay pou mwen. Donk, manman, l ap vòlè, manman p ap ka fè anyen pou ou. Papa gen anpil bagay li p ap ka fè pou ou. Donk, ou menm, ou pral anfas ou menm. Sa vle di, ou menm fas o miwa. Donk, lè w rive fas o miwa la, kisa w gen pou fè? Ou sipoze gade w. Gade tout grimas ou fè yo. Gade tout vye defo yo. Ok? Donk, jodi a m vin di w yon sèl bagay. Si w gen yon rèv, kouri dèyè l. Pa kritike moun, pa rete gade moun nan televizyon k ap fè siksè pandansetan ou menm, siksè a kapab tou pre w. Ok? Donk, a la pwochèn.